M t ap panse lotrejou menm. Ayayay, m ap panse se te de fanm. M gon zanmi m konn se son. Konnen m son nèg ki renmen fanm. Nenpòt fanm k ap pase la se fanm an. M pa rele fanm menm. Nou konnen se sèl mwen ki jèn jan. Se sèl ou k gen. M pa bezwen konnen mwen se mwen ki gwo jèn jan. E mwen konn pale, mwen konn pale. Sa w konn di? E mesye nou pa janm pap goumen pou fanm mesye sa. Oh, men kòman sa sa Non, e pa sa non. Lavi nou pa lavi. Oh, gade de grenn lady mesye. Madam, madam, madam. Sa w gen mesye? On ti atansyon pou prete m, silvouplè. Ou plede rele moun depi talè a, ou gen sa. Se paske m gen bezwen pou ou ki fè m ap rele w madam. Ann ale, ou wè m ap vann. Pa fè sa. Sa pa vann. Ou ka wè ou pa vann men mwen pou mwen menm mwen w ap vann madam. Kisa w wè m ap vann? Ou wè panye nan tèt mwen? Cheri, silvouplè, prete m ti atansyon. Bon, si m te wè l m t ap ede w pote kanmenm. An pou w ap plede rele m. Bon. M ka konprann ou prese se vre men m pa konn si w ka ban m yon ti tan m fè yon dyalòg ansanm avè w M pa gen tan ilè pou m ale m pare m ap tann mwen. Non pa fè sa silvouplè silvouplè akòde m ti chans la madam. Zanmi an bezwen ale m pa ka Akòde m ti chans la paske sa fè m plezi kanmenm. Sa w bezwen? Di m sa w bezwen. Jis m vle di w yon bagay, yon bagay ki nan kè m. M pa ka kache l e franchman si m ta va kenbe l Sa silvouplè madam. Ou konnen depi lè m wè w ap vini la ou vrèman atire m. Ki lè m te gentan atire w la? Kounye a w sot wè m la wi mesye. Sa ka rive ou pa konn wè yon moun ou fè yon chemen yon sèl fwa ou enterese chak jou pou w pase ladan l. Ou te Pase nan yon chemen yon sèl fwa ou enterese. Ou pale twòp mesye. Silvouplè ou te ka ban m chans la. A papa, jan m wè w ap vini la sanble w bon nan fanm nan wi menn. Ou tande, ou menm, ou wè jan nèg sa sanble jan nèg ki ka Ah, misye bon monchè. Misye bon papa, ou pa wè kijan fanm nan fè. Fanm nan fè, men sa fanm nan fè misye. Fanm nan fè. Ah, monchè, se moun nan prese. Se prese moun nan prese. Ah, misye bon. Ah, nou konnen se jèn jan. Ah, men se moun nan prese men. Ah, ou bon monchè. Tankou salòp ou pa renmen penyen. Pitit pa rele m twò fò. Cheve w fè m mal. Epi a. Cheve nan tèt mwen bon m te gen sa pou m te retire. E cheve sa k nan tèt ou fòseman fò w mete l. Ou pa wè sa k ap itilize kounya. Ay nan boul. Kounya pou m pran lari avè cheve sa te se m retire m fè yon chou pitit. W ap tande se lè m rive aswè a, m pral di m bezwen. Kisa w fè li alès? Non avè cheve pa m. Ebyen. M pral di m bezwen ti tèt grèf wi m mete. Ou pa bezwen. Ou pral tande sa l pral di m. Ebyen. Ide a di deja. Ah, pou tèt w ap fè m ti favè a Caroline mezanmi, ou oblije ap toke tèt mwen konsa. E pa salòp non. Salòp ki nan kò E pa salòp ba yo di w menm. M pa konn sa pou m fè. Toutan on les, les, les. M pa ka viv san ti les. Ou prèske kite nèg sa pou les. Nan verite. Non, non. Gen lè wè l pa ka ba w les. M pap kite l, m pap kite l. Yo al ba m ti les la, mwen m ap travay, m ap fè ti les mwen la. Bon, m pral pale avè l pita, m pral pale l de ti nèg la k ap plede anmègde m nan, m pa konn sa m fè avè l. Ou byen renmen l alò? Non, pitit pa di bagay konsa. Ou byen damou. Veye pou yo pa tande w dèyè a, wi. Wi, si l ta parèt. Non, mèsi madanm. Bon, jan w ap di nèg sa di a? Yo, i di vre men. Bon nan lòt bagay i rezoud tou. Enke i pa rezoud nan lajan, bagay, ou konnen bagay. Ay, bon rezoud. M avè l. Ay, pitit, ou konnen lavi a. E ou menm mwen k pa gon mennaj. Wi, ebyen sa pou m fè mennaj. Depi maten m pa janm ka tande madanm mwen, li sòti m pa konn kote l ale, waww. M ap rele l nan telefòn, m pa ka twouve l. M rele zanmi l, m pa ka twouve l. Sa vrèman dur. Se ti cheve yo, papa. Ti cheve santi w. Mezanmi. Pa pale fò. Bon, m chache. On sasè, kòman w di a? Yon foun. Yon foun. Yon tyè. Hey, mèsi anpil, madanm. Kantite. Cheri, ou pa janm p ap bwè ou menm? Men ki kote w te ye, cheri? M te soti avèk zanmi m nan. Waw! Kijan w ye? Kijan jounen w te ye? Ah, trè mal, trè, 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 trè mal. Ay, poukisa? M ap rele w nan telefòn, donk ou soti. Telefòn mwen dichaj, sa fè m pa ka. Wi, di m non, cheri. Kijan jounen w te ye? Vrèman mal, tankou jan ke m te di w talè a. Imajine w, cheri, m pa janm, m pa konn kote w t ale. Wa eskize m, telefòn mwen dichaj, m pa t ka pran apèl ou, m pa t tande tou akoz telefòn mwen dichaj. Men poukisa w fè tout tan sa deyò? Yè swa w te di m konsa tèt mwen santi fò m te lave cheve m, m pase bò zanmi m nan. Wi. Ou pa ti penyen m fè pou m ka dòmi aswè a, gen se fò m al nan salon. Oh waw, salon menm. Depi w tande pale de salon menm, tout zizi yo bat ou menm. Pou pa ban m lajan sèlman. Imajine w cheri, se pa sèl pou m pa ba w lajan, men si w pale m de salon, se ke m konnen salon an swa, se manje yo manje la. Manje yo manje nan salon. Yeah, Gen anpil tip de salon, wi. Salon pou m al penyen, pou m al, pou m fè tèt mwen bèl. Ok, ok, ok. Ok. Ou tou kwè m p ap fè blag ou menm? Non. Nan salon manje al manje. Ah, sitou ou deja konnen ou deja fè m fache deja, imajine w, m sot nan travay, m vini, m benyen, m oblije ap pran ouvraj mwen pou m ap fè yon lekti. W ap bwè tou, m wè, men boutèy la gentan fini. Egzakteman. Pou m voye strès yo ale, m oblije fè sa. Sa p ap tounen fèt ankò. Kòm nou te gen kèk tan nou pa pale, m byen kontan jwenn ou la. Ou toujou jwenn mwen ap dòmi akoz m renmen dòmi. An palan de sa, m gon bagay pou m di w, men piga w fache non. Kwè nou gen kèk jou nou pa pale, m pa t gen opòtinite a pou m te di w, men bagay la tounen pase jodi a ankò. Waw. Piga w fache non. Ou deja bwè deja, m pa vle, pito m pa di w anyen. Ou deja bwè deja pou w pa al nan goumen, fè m pa dòmi aswè a. Kòman sa? Donk, men ou konnen lè de moun ansanm, si gen yon bagay ki pase youn nan yo, yo deja ini yo deja. Wi, men m pa vle w fache. Non, tout sa pa bezwen. Mache ansanm avè zanmi m nan. Gen yon gwoup ti mesye ki toujou chita sou plas la, k ap, depi m ap pase, ap plede ri, pale de fi. Cheri, kite sa. E pawòl serye n ap pale la. Kite pawòl n ap pale la. Kite pawòl serye n ap pale. Kite sa la. W a gentan bwè talè. Ou gentan bwè tout sa, ou pral kontinye bwè ankò. Non. Sa pa pwoblèm. Ann kontinye nan sa m t ap di w la. Ti mesye yo toujou, depi m ap pase, toujou ap rele m, sesi, sela. M pa janm kanpe pale ansanm avè yo. Gen youn ki pi frekan nan gwoup la. Se gwoup 4 ou 5, m pa regle yo. Lè m ap pase, m pase tou dwat. Gen youn ki kareman ki kanpe m, ki kenbe m pa dèyè, ki kanpe m pou pale ansanm avè m. M pa konnen sa pou m fè, jan m bouke ansanm avèk ti mesye sa yo. M pa vle, m pa ap di w sa pou w fache. Men sèlman, tankou la si yon moun ta wè yo m kanpe m ap pale ansanm avè yo, yo ta rele w, yo ta di w sa, ou pa pran sa o serye. Mwen m pa vle pale ansanm avèk yo. Men èske ou gen nan yo ki rekonèt ou? Non, m pa rekonèt ni yonn. Èske ou pa gen okenn relasyon avèk yonn nan yo? Non, m pa gen relasyon avèk yo. Èske se pa sanble ke ou ta va sanble avèk, e yonn nan yo ta va sanble avèk yon zanmi w? Non, m pa rekonèt yo. Yo toujou, kounye bann ti vakabon yo, yo toujou chita sou plas la, m pa rekonèt yo. M pa gen anyen pou mwen ansanm avè yo, sèlman gen youn k ap plede anniye m, m pa konnen sa pou m fè. Ou konnen toujou gen moun ki gen ou plen zanmi deyò a, tankou yon moun ta wè ou m kanpe m ap pale ansanm avè yo, yo ka rele w yo di w sa, epi tou m pa vle pou w pran sa mal, pou w vin aji mal ansanm avè m. Sa vrèman dwòl, men èske yo pa konnen kiyès ke ou ye? Èske se madanm mwen ke ou ye? Èske yo pa konn sa? Yo pa konnen, m pa janm di kiyès ki mari m. Sa m di yo, m gen mari m, m pa nan kanpe pale ansanm avè moun. Pa gen pwoblèm. Kite sa. Yep! E sa m pral fè la? Men, pa bay tèt ou pwoblèm. Mesye sa ou pa ka fè anyen. Pa gen ti vagabon pye sal. Pa bay tèt ou pwoblèm. M di w sa, m di w sa ou konnen. Ah, ok, ok. Pèp la pale. Se sa. Ben ou pral benyen la? Wi. Ah, donk, ebyen, ann al ansanm, cheri. Ebyen, ann ale. M te byen swaf sa. Se sa k fè w wè se la m chita, m rale ouvraj, n ap eseye fè ti lèkti. Ebyen, ann ale. Pa gen pwoblèm, cheri. Dakò. Ah. Oh, e pa konn fè. Tann bezwen. Lòt jou m fin pale avè l, m pa janm wè l ankò. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vin ankò, mesye. Ou menm ankò? M pa ka pa tounen paske. Anben, lonbraj mwen ye. Prèske sa. W ap swiv mwen. Prèske sa. Poukisa? Paske lòt jou ou te pwoblèm pou m pale avè w, silvouplè. Franchman, sa vrèman epate lespri m. Lespri m toumante anpil. E tout mwen menm se te rejwenn avè w ankò. E se yon chans pou mwen, Bondye bay mwen opòtinite sa pou m vin wè aswè a. Bondye te yon zanmi ki te tèlman pa t vle kite w kanpe, bagay. An menm, ah, franchman, zanmi an pa la. Ou konnen m pral kanpe pale ansanm avè w. Non, m pa di w ap kanpe, men ou konn, ou ka ban mwen yon ti chans kanmenm. E sa m vle di w, kisa m vle di w? Si m gen mari, m pa ka kanpe nan pale ansanm avè w nan lari a. Kisa pèp la pral di? M konprann byen, m konprann sèt ou ka gen mari, se vre. Men, ou konnen, pou mwen avè w, relasyon mwen avè w te ka yon ti jan pi mye, paske franchman, mwen gen yon santiman ki vrèman konfòtab. Pou pa m nan, li plis ke sa mari w la ye a. Mari w la ka toujou renmen w paske li avè w, li ba w tout sa w posede. M pa di l pa renmen w. San sa m konnen, ou rive posede yon moun tankou w, se tankou pou mwen menm, m p ap janm grangou, lanmò p ap egziste pou mwen. Oh, tout bagay fasil pou mwen. M pa gen anyen k ap liks pou mwen menm. W ap di nan mesye, yo antre la, yo soti la. Yo pa regade m, m gen mari m, m renmen nèg mwen, m p ap kite l pou kite w. Se vre? Mwen tande. Madanm mwen w ap ye. Sèl sa m konnen w ap pou mwen kanmenm. Madanm mwen w ap ye tande. Pa gen pwoblèm.